Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Apre tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè. Now you listening to Vibe Sound Studio, The Fam and Lotion. Apre tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa ka defann li. Pase devan jij, yo pa ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite. Yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale. M ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande. Paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache. Sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre. Si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Manman. Manman, wi. M ap tande w, wi. M ap pale avè w nan telefòn ou rete. M ap, se zòrèy mwen k ap tande, wè m ap gade yon avèk zye m ap gade. Jodi a m deside pale avè w, silvouplè bay pitit gason w minit. Sa w ap fè w ka pa ou pa fè l ankò, ou pale avè m, ou ta pale avè m. Sa vle di m met depoze telefòn nan la? Te gen yon moman nan lavi m, m te timoun. Ou te trete m kòm tèl. Wè aktyèlman la, m grandi. Fò w ka met sa nan tèt ou ke m grandi, m pa timoun ankò. Kounye a m gen yon vi. Tande. Ou wè timoun, timoun ap toujou ret timoun devan paran l. Menm si w te gen 100 tan, mwen menm m se manman w, w ap rete timoun devan m. M ap toujou rete timoun devan m, men chak moman sipoze trete m yon lòt fason. Lè m te gen dezan avèk kounye a se de bagay diferan. Se de bagay diferan, m toujou timoun devan w men pa kont se pa menm mantalite a. M gen yon vi tou. M pa ka gen zanmi m tout tan k ap vin la k ap di m konsa, ou sesi, ou sela, manman m pale lèd avè w, manman m sesi, manman m sela. Men kanmenm m gen vi pa m. M pa vle zanmi w vin la, epi zanmi w k ap gate w. Lè w potko gen zanmi w pa t konsa. Depi lè w gen zanmi, ebyen kounye a w vin fè m esplikasyon. Ebyen Tchouko, w ap bat mwen pou zanmi w yo? Ooh mesye! Oh m pat panse w te gen bagay sou ou konsa non menm. Ah chéri. Kyèt! Fè m ap mache nan lari ap dous toujou menn. Ban m di w, ou konnen m renmen w anpil. Pale non, mèt pale cheri. Tankou m pa ta vle pou w gen lòt fi konsa. Ah cheri, yon nèg fidèl m ye menn. Èske w wè yon nèg tankou m ka jere plizyè fanm? S on sèl grenn fanm m genyen cheri, e ou l ye. M pa di sa non bebe, men m di w sa kanmenm. Ah cheri, m pa enkyete w. Ay bebe, enkyete w. Cheri, wouyy. Wouyy cheri, ann ale tande bebe. Twòp womans nan lari leta. Si wap bat mwen tchouko epi w bat mwen, si wap bat mwen tchouko men mwen bat mwen. Paske e depi lè w gen zanmi mwen renmen. Men kounye a, sa w gen nan tèt ou la, ou met pa nan tèt ou pa vre? Hein? Manmi banm di w bagay. Ebyen e depi lè w nan fouk nèg sa yo, ou vin konsa. Ou pat konsa non. Ebyen, ou bon timoun ou te ye wi. Se li menm grandi an menm wi ki devan l la. Lido ki grandi. Se moutre m moutre w m grandi wi. Grandi nan kisa? Grandi nan kisa? Menm jan ou te gen vi, ou te chwazi papa m, ou gen vi, ou fè zanmi w, m gen vi sa tou, fò w aksepte l. Gade Tchouko, met do nan tèt mwen nan bagay ou gen vi, vi, vi kisa? Ki vi li ye la? Ki chemen m trase pou ou deja? Chemen ou ki trase pou mwen, se mwen ki chwazi chemen pa m. Hehey! Kot Cupido? Cupido kote w ye la? Pou m vin tande pawòl k ap sot nan bouch Tchouko jodi jounen an. Papa m lè m ap pale avè l, papa m tande m, papa m konprann mwen. Se sa w pa ka fè pou mwen. Papa m konprann mwen. Sa k di w papa w konprann ou? Ou pa janm mete w nan po pou konprann mwen non. Sa k di w papa w konprann ou? Paske m montre m. Paske m montre m pa janm montre sa. Tchouko gade wè, aprè jodi an. M pa kite m al voye w al kote bouch kote m pa dwe. Ey, ki desann men w. Pa janm pale konsa ansanm avèk mwen. E tou gason se tou gason, tande m rale w jiyèt, rale tèt ou mete l tou wòz. W ap gen rezon w, ou wè ou moun ki manman m, w ap gen rezon men pa sa m ap di an m ap di l, ou touye m ou touye m men sa m ap di an kite m di l. Ou mèt te touye m. Si w pa pede w la, l ap di pou ou. Ou pran ti, ou pran, men apre bagay zanmi m nan, ou pran yon tifi nan met nan kay la, ou tankou, ou trete l tankou esklav. Ou sesi, ou kenbe tèt li, ou bat li, ou sesi, sa pa nòmal non, sa pa lojik, nou pa nan peryòd esklav toujou. Tande, yo fout timoun yo, sa w di nan bagay konsa, hein? Kou bagay konsa gade w. Men devan je m nan fò m wè. Ay, tchouko! Mwen tou, mwen touye, mwen touye, mwen touye, men sa m ap di li kanmenm. Sa li ye, sa li ye pou ou, sansib konsa. Li mèt pa anyen pou mwen, li mèt pa anyen pou mwen. Kèl ou tete. Ey, Tchouko, Tchouko, m pale avè w deja wi. M pale avè w deja wi. Sèl manman w ap vin defann li la. Se yon moun ki fè prizon li ye wi. Peu importe lè moun nan fè prizon li pa moun tou. Lè l fè prizon se yon rès moun. Li pa yon bon moun. Men se mantalite sa m vle w chanje la wi. Ey fout! Sa m deside a li m ap fè. M granmoun, m granmoun, m granmoun nèt. Manman konprann mwen. Li te ka, li te ka. Gade, gade, Tchouko, se don pou fè, pou m fè ba yon kout pwen la. Si se yon kout pwen pou m ba ou, m fè w pale deja menm non, ou pe dyòl ou, m ap fè l. Paske m gentan pale avè w klè deja mwen menm. Yon ti, yon ti avadra, fè prizon deja, kote ke, Ale wè kilè yo ka vin reprann la ankò wi. Paske se yon ti kriminèl li ye. Antoulèka wè bagay sa yo pa fè kò ladan yo. Sa m ba w regle isi an se lekòl ou. Legliz ou. Ou pa gon san imen lan lakay ou menm. Ou chanje depi lè sèman vin lakay li vin la banm. Ou chanje. Reti sa w di a. Reti sa w di a. Reti sa w di a. Gade yon tenten. Sa k ap pase Tchouko la? Sa k ap pase w la? Tchouko! Tchouko! Fè respè w tande! Fè respè w tande! Pou m pa wè w vale grenn sandal sa. Epi fout antre nan chanm ou. Rantre nan chanm ou. Rantre nan chanm ou. An fèm la lwa. Rantre nan chanm ou. An fèm la lwa. M pran desizyon, m pran desizyon, m desizyon, m granmoun. M pa ba w ti vèmin lakay ki fè prizon sa kòm zanmi mwen menm. Frekan. An fout krache non. Emi sak pase la? Kouz, kòman w cheri? M la wi, banm ba w yon ti bizou malgre maladi deyò. Kowona l ye tonton. M pa wè w menm non. Enben w konnen nou la lekòl la plis nou ap pran tan nou tou, ou konprann? M konprann wi. Banm nouvèl moun yo menm. Bon, èske m pa ka di tout moun anfòm? On dirè wi. Banm touye w piti. Daïsha rele m, m al kote Daïsha, l ap rakonte m yon pakèt koze sou Bebou. Li menm arive di m Bebou ap twonpe Castro avèk tonton l. Hum! Lè m di èske l sur de sa l ap di m nan, li di m wi. Papa! Tchouko. M bezwen w. Avan m antre, ann pale. Vin pale. Sa k genyen menm? Sa k genyen, Tchouko? Kòman w ye la? Ou konnen. Ou manje pandan jounen an? A monchè Tchouko, ou pa menm bezwen di fò m manje mwen menm. Men ban m di w, ou konnen nan tout fason, ou toujou pi konprann mwen ke manman m. M konn sa, sa se yon fè nòmal. Ebyen, dènyèman m t ap pale avè w de Angelica. M te di w konsa pou w pale a manman m. Ou genlè pa t fè l. Sa k pase menm? Malgre tout pale m pale, malgre tout sa m fason m fè, paske m pa dakò wè moun ap soufri devan je m mwen menm. M pa konn abitye a bagay sa. Se kounya m wè. Ey, Tchouko, Tchouko, talè, ban m di w sa. M pran yon desizyon, m ap mete w okouran de li. Tchouko, ban m di w sa. Ou wè soufrans lan? Kèlkanswa sa w fè, ap toujou gen soufrans nan mond lan. Ap toujou gen moun k ap viv byen, gen moun k ap viv mal, Tchouko. Ap toujou gen soufrans. Wi, m konprann ap toujou gen soufrans. Se tankou l te nan kay la avè m, m t ap soufri, l t ap soufri. Donk, nou toude nou t ap wè nou son, nou egal ego, men pa kont, m pa ka mete m nan yon sitiyasyon pou m wè ke mwen menm, m jwenn tout sa m bezwen, m manje alè, m dòmi alè, tout sa m bezwen m jwenn li. Epoutan, gon moun ki devan m nan k ap soufri, m ki te ka sè m epi k ap soufri devan m, li pa rete m byen. Li pa rete m byen. Fò w konprann sa tou. Kouzin, ban m di w, Men ou konprann ke mwen rele Castro wi, pou m pale avè l, pou m di l ke Bebou ap twonpe l. Li fè m kwè on ta de bagay ekstra. Fè konprann ke Bebou s on bon fanm, Bebou sesi, Bebou sela. Yo, on tan distwa! Mwen, m tèlman pa kwè Daïsha, m di e manti l ap fè sou dam nan. Franchman, m pa t panse bagay sa. Ou onèt avè w kouzin? M pa rete kwè Daïsha ka fè manti a. Sa se si. E sa m ap di w la, m konnen trè byen. Kouz, mwen menm, m pral nan tounaj, m pa ka rete twòp. Espè ke nou pale plis sou sa. Men sèl sa m konnen, Castro ap pran kou. Pawòl yo anpil. Èske m di w m pa konprann sa, Tchouko? Èske m pa di w m gen pou m pale a manman w pou m rezoud pwoblèm sa yo? Ou genlè pa pale avèl paske m pran desizyon m si nan kay la pou Angelica pa li pap nan kay la m pran retirel nan kay la m al metel lòt kote. Kisa? M pa konprann Tchouko! Sa w fè bouch ou di la a? E granmoun ou ye kounye a pa vre? M pa di anyen non papa. An pa de ou a men wotè w la, kounye a ou fè tout kalite radòt nan tèt ou, yo pa di w anyen kounye a w ap pran desizyon, w ap pral sa w pral fè la. Kòman jwenn kòb w ap fè kay mete l la? Sa men sa l ye pou ou? E fanm ou? Li pa anyen pou mwen non. Li pa anyen pou ou? M te sispèk wi jan w sansib pou li a. Li pa anyen pou mwen non. M jis wè l on moun te on moun tankou lòt tout lòt moun men kanmenm M pa dakò, m pa dakò. Menm si l te pi piti, menm si pa, menm si yon gason l te ye, m t ap toujou gen menm. Ou gen dwa pa dakò soufrans lan. Men desizyon sa ou poko ka pran yo. Èske ou gen matirite pou responsab pou l? Lè w pran l ou retire l nan kay la la, kòman w ap fè jere l? Omwen, omwen, omwen. Èske w ap travay? Omwen l pa t ap pase mizè ni anba je m nan. Omwen l pa t ap pase mizè anba je m. Pito l pase mizè anba je w la w pwoteje l la olye l yon lòt kote wi. Mizè a plis toujou wi. Gade, e Tchouko, konfòme w. Se timoun ou ye, w ap grandi vrèman, ou pa timoun piti, men se timoun ou ye. Konfòme w. Kesyon sa w ap pale la, w ap retire l nan kay la, retire sa nan lespri w. E mwen k met Angelica nan kay la la. Angelica ap grandi la, l ap fè tout afè l la, lè l bon pou l marye, pou l al lakay li. Ok? W a pale a manman m, w a pale a manman m. Paske m pa di l konsa m pa. M pa dakò. M pa dakò fè moun bò tifi a soufri konsa. M ap retounen w di w ankò Tchouko, fèt atansyon. Fèt atansyon, sa sèlman m di w. Pa kase w la. E rad m met ban mwen. E pa rad m met ki sèch pou m mete wi. Kisa w vin rakonte m la? Bon m e ti m e pa touche m non. Wè m pran pòz m pa wè w nan kay la pran pòz ou pa wè m tou. Si w pa t wè m t ap vin pran rad mwen m lave maten an met anlè pou m mete. Bon talè ban m di w kòm jenn fanm ou pa wont pou jodi a w leve w lave yon mayo ou lave yon kilòt pou w mete nan aprè midi lè w fin benyen. Demen maten w leve w fè menm bagay la w lave yon pantalon. Bon m lave. Genyen menm. Oh, ou vin friz mwen menn. M te di w lè m t ap vin sa w pa t ap wè l monchè. Yo. Ah, Tchouko ou vin friz mwen. Sa w ap fè la? Non, bagay m t ap gade la. Dènyèman menn, ou t ap pale m de bagay manman m menn. Talè, a ti fanm la ka wè m te ye la. Li fèk di m li rive. W ap wè se pou mwen. Ou te fann tout kote. Sa pa gade m. Ou t ap ban m news. Sa frekan. Ou t ap ban m news la. Depi m pase, depi m pase woulo konpresè sou moun li pa ka pa swa. Wè si w ka jere sa mwen. M ap peye w. Resi gon fanm w ap genyen m p ap nwi. Ban m news. Ou t ap pale avè m dènyèman menn. Konsènan lè ou vin lakay la menn. Manman bon move jan. M eseye jere sa wi menn. M te pale a manman m dènyèman. Ou kwè manman w ka chanje menn? L ap chanje. Depi l wè m kòmanse chanje nan kay la, l ap chanje. Yo, e pa rans non menn. Sa k pase menm? Fò m pa ta moun wi. E, kòman ti kengenn lakay ou a menm? Kòman l ye menm? Ou a m pale m de li menm. E de li m fin pale w la mezanmi, ou toujou gon sèl bagay. M konnen la. Ou kraze deja. E la sèvo ye. E la sèvo ye, a sa w panse. Depi l rèd frè m se yon objektif wi l ye. Antoulèka menn, sa m vin di w, se mizè ap fè tifi sa pase. Tifi m tou renmen an. Oh. Jan ap fè l pase mizè a menn sa tèlman rete m mal, m menm arive. Kòman sa ap fè l pase mizè a menn? E pa bat ou te bat mwen, e pa dlo te voye sou mwen, ou menm a Tchouko pa t fè kò sou mwen. Pa gen pi pès pase. Jwèt sa n ap jwe avè m nan nou poko ka jwe. Bezwen rad la, pran l la. Ou wè? W al lave yon lòt pou mete oubyen w a remet menm bagay la. Pa jan sou moun, fanm lèd avèk fo tèt bourik ou a. M gen mizè pou m pase nan kay sa. Fè l pase mizè men, y ap fè l pase mizè. E pa sè de batè moun li ye, e pa papa w, e pa parenn li men. Bon, e sa yo di m, men pa kont jan y ap aji avè l nan kay la, li pa fè m byen ditou men. Imajine yon moun nan kay la avè w, li pa ka manje men, dòmi l se yon pwoblèm, tout bagay li se yon pwoblèm. So, èske nou tout pa manje? So, ou pa konn sa k fè sa menm. Nan ka sa frè m, si w tolere l men, e ou k pou pran swen l men. E ou lè w gen ti kòb men, ba l ti kòb achte ti pòfen pou li men, ba l ti bagay apa men. Anyen li pa fè non. Oh, l ap peye yon bagay li pa konnen men. Kòman m konnen non men, lavi e konsa men. Ti lèzanj k ap pase men, sa se ti lèzanj lan wi men. Ebyen moun rayi moun pou tout bagay wi frè m. Ah, yo dwòl men. Sèl sa m te ka di w kòm blòdè w frè m, pran swen l men. Ba l love ou te ka ba li an, fè kòmsi l te yon sè pou ou oubyen te ka madanm ou tou menn. Oh, ki mirak Trezò? Ou menm wi. Ou gen konsèy sa pou ban. M panse sèl e sèl papa pou ban m wi menn. Non, sa monchè depi. Sa w di a e vre menn, m pral eseye jere l tout fason menn pou mwen, pou l te ka santi l mye menn. Mwen papa jan m te panse bagay yo t ap ye pou mwen an, li pa bon, e pa t konsa m te panse. M vin la, se mizè m ap pase. M pap dòmi byen, m pap manje byen, tout jounen m sal. Lè m te nan prizon an m te pi alèz. Se vre m te fèmen yon kote, men m te konn benyen alè, m te konn jwenn manje, m te konn alèz, m pa t gen anyen ki te konn ap domine m. Depi lè m vin la m mèg pase sa w pa konnen. Talè, talè, m pa konprann. Vire m pale avè w. Ou di w ap mal dòmi, ou pa manje. M pa konprann. Ou di w ap mal dòmi, w ap mal manje, ou toujou sal. Kòman sa? Èske m pa ba w yon chanm pou dòmi? Lè manje pare, ou pa chita sou tab la w manje menm jan a tout moun? Talè, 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 gade m byen. Rad ou sal, ou pa ka mete l nan kivèt pou lave l. Lè lavabo, kòman rele machin a lave a pa gen kouran, ou pa ka fè sa? Fò m gen yon moun espesyalman pou lave rad ou pou ou? M konn sa w genyen wi. M panse ou menm lè w te fin fè prizon an la, ou t ap chanje, ou t ap pran mo kounye a la. E pa sa, e pa sa, e pa w ban m do, m ap pale avè w ban m do. Se bezwen w bezwen al nan lari a la, al jwenn kòkòday ou pou ka lage fè, fè tout sa w bezwen fè yo wi. Sa m te di w deja? Men, kòman w fè Tchouko pou ou pa konn wè la sèvyèt Tchouko? Yon timoun gra konsa nan kay. Bon, bon, vire bò. Kounye w t ap bay konsèy, kounye w gentan vire bò, m ale. Ban m kenbe konsèy ou yo. Mèsi anpil zanmi m. M ale. Gade, sispann sa avè l konsèy. Ya pa voye bouch, ou pa gason non frè. Tchouko, frape m ba w konsèy la. Fanm sa pa ka pa, jan jòn nan pa ka pa dous. Vagabon sa. Wouyy! Se Bon gad ti fout ti video manzè voye m nan men. Tenten, m byen pase. M pa di w klèman, tout tan w te fè nan prizon ou pa jwi de lanmou papa w, kounye a la m pran m met la fè w kapab jwi lanmou an. Tout sa w gen bezwen fò w mande m li m ap ba ou l. M pa di w sa? Men ou m gen chanm mwen se vre, dam nan ap pede fè m pase mizè, yon dra, dra pa janm chanje, tout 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 moun ap fè travay. Lè fini menm lè m pran fab avèk dlo pou m lave rad mwen li toujou ap pran yo nan men m, dam nan ap fè m pase mizè, dam nan ap fè m pase mizè. Ah bon! An, tout bagay sa w ap pase la, m pa konnen ou pa janm di m anyen? Poukisa w pa t janm di m sa? Gade m byen. Sa w gen? Poukisa w pa t di m sa nan dat sa? M ap kite la, m pa anvi ret la ankò. Ou wè kesyon w di w ap kite la, retire bagay sa nan lespri w. M pral jwenn kouzin mwen. Non, m pa dakò mwen menm. Manman w pa la kounye a la, se mwen w genyen. Fò m toujou la pou m voye je sou ou. Enben fò w pale avèk madanm ou pou l pa fè m pase mizè ankò. Kijan fè ti gason ki pitit adoptif nou, nou jere l byen mwen menm nou toujou ap fè m pase mizè. Kounye a m konn sa yo, m pral rezoud pwoblèm sa yo. Ok? Retire l nan lespri w, ou pral kay kouzin, m pa nan kouzin. Talè lan e krèy nou pral fè. M pa nan sa. Sa w di? M pa konn sa k krèy la. Ah ok, m byen kontan w pa konnen, pa chèche konnen. Ok? Dakò? Antre nan chanm ou. Non, m ap fè ti chita la. Si w bezwen yon bagay ou mèt mande m tande. Ok. Pase pa bò la. Dakò? Dakò. Ki bagay kouri sa papa m ap pale la? M deja pa menm kòlè ti gason. Mon fils et mon neveu.